kouri desann nan Dèlma 60. Wè, lè bagay la pase a, Ti Djo fè yon trip sou mwen, m pa t kontan non, but e vye frè m ba l vag. Ti Djo di Tony kòmanse kouri depi Dèlma 60, li kouri, li kouri, li kouri. E te vre. Ti Djo vye frè m, e te vre. M kòmanse kouri, tenis mwen rete. A m lage. Kote w al refijye w? M antre nan koridò, menn. Paske lè gon aksyon k fèt, ou pa rantre nan espas aksyon an. Ou eseye ekate zòn nan pou al antre yon lòt kote. M rantre yon kote, menn, nan yon koridò, menn. Lè sa w ak kiyès? Kiyès ki dèyè w? Oh, tout nèg rete, monchè. M kouri kite tout nèg, monchè. Non, men nèg yo pa swiv ou? Hein? Chak nèg fè yon bò, nèg yo kouri antre anndan klèb la. Kounye a la menm, m antre nan koridò. Epi m pa site non misye, menn. M ap di misye mèsi anpil, menn. Ou konn kiyès ou ye, menn. Ou konn kiyès ou ye, frè m. Ou konn kiyès ou ye. Chapo ba, respè. M sot ba w yon voice note talè a, wi. M sot voye yon voice pou ou talè a. Misye k pran m. Misye mete m anndan yon kay. Yo ban m dlo. M jwenn de twa dam anndan an. Misye pase avè m nan koridò, monte. Gen twa nèg ki vin pran m nan machin. M al tonbe bò Planèt Kreyòl. 48, wi.